Kèt men, m ap gen men, men Junior sa p ap vini men. Kèt men, dat nou la vre men, Junior poko janm vini non men. E bagay sa m depeste a men, lè w travay men, lè w travay, ou travay di men, e ke lè m pou m jwenn lajan m nan fò m jwenn li men, jodi a e samdi l ye men. Kèt men, n ap oblije tann men, paske li te di nou e la pou nou tann li, l ap vin peye nou jodi a la men. A ki bagay tann sa men? Enjenyè sa menm Jezi ki l ye men. Depi lè m fèt men ou tande Jezi ap vini, Jezi ap vini men, m poko janm wè Jezi men. Enjenyè sa Jezi l ye men. A men ou pa ka ap despere non, plis ankò ou pa ka di menm jan avèk Jezi Kris, Jezi gen pou l vini frè. Li gen pou l vini, men depi m fèt m tande yo di l ap vini, m poko janm wè l. Enben, lè w pa panse Jezi ap vini, e sa fè la fò nou tann enjenyè a la pou l ka vini men. Antouka men, jodi a m pa nan pakèt bagay men. Ou konn jodi a e samdi l ye men. Jodi a e jou pou m al pran plezi yo men. M tande yo gentan jwenn kòb mwen men. Baz, tann enjenyè a frè, enjenyè a te gentan di l ap vini frè, pa despere. Jodi a e samdi l ye men. Jodi a e samdi l ye, ou konnen men, jodi a e jou chawa l ye men. Kòman ke enjenyè ap vini la jodi a menm? Baz, fò nou tann enjenyè a menm. Paske tout nèg gentan touche, sèl nou menm ki poko touche. E enjenyè a te di nou tann li la. Sa e dènye pak li ye pou ane a, si nou pa touche nan men enjenyè a, nou pa pral touche ankò frè. Fò nou tann enjenyè a. Mwen m ap tann li frè. Pa gen pwoblèm menn, men m te dwe gentan touche menn. M te dwe gentan touche menn. Antouka menn, Bon gade kilè l fè la menn. Waw, wè li, li gentan fon lè la menn, gon randevou a menn, gon randevou a yon pòdi devan la menn, kòman ki la menn fò m al kote l. Ah, ou pral nan pòdi, apre sa w ap kite lajan nan, si lajan an pèdi la, Ah monchè, pa fè sa monchè, monchè, w ap jere m monchè. M p ap rete, m ap gentan vini anvan Junior vini, pase ou, èske w wè Junior ko ap vin la menn? Ah, nou tann frè, ou ka di konsa w ap tann Junior vini, anpi tou sou wè sa la, Junior ap kou deplase a Junior vini, sa w ap fè? M p ap ka rate randevou sa menn, m p ap ka rate randevou, m ap fè tout sa k depann de mwen pou m gentan vini. Ou konnen Junior pa renmen peye moun pou moun. Ou di ou prale fò ta gentan vini monchè, m ap gentan vini monchè, m ap gentan vini monchè. Wè sa m di w la men, m ap vini. Rete la papa, m ap gentan vini mwen. M ap tann Junior, ou menm ou pa vle rete. Ya m ap gentan vini monchè. Misye deplase mesye, li pa tann Junior, mwen m ap tann Junior papa. Paske lè Junior vini la m touche ti kòb mwen la m fini frè. Misye te dwe sipoze tann Junior, li pa konnen kilè Junior ap vini, men li di deplase l al nan pòdi. Kèk moun. M ap tann Junior la. Se Junior pran tan vre. Sa w pou fè? W oblije tann li. Kèt misye. Anpil tan m ap tann enjenyè sa mesye, li pa janm vini toujou mezanmi. Kèt kòb li te di m tann li la, m ap oblije tann li la, m ap espere non, m ap oblije tann li, m wè kote l ap soti men kèt. Hey, muchacho, entonces. Dime, maestro. Bien. Bien, bien. Vamos a echar para allá, que aquí hay sol. Muchacho. Yo tengo rato esperando. Bueno, muchacho, lo que pasa fue, se me pichó la jipeta en el camino. Entonces no había gomería cerca. Yo tuve que llamar a una gomería para venir a resolverme eso. Y yo no estaba cerca de mi casa. Si yo estaba cerca de mi casa, de una vez yo me devolviera para buscar la guagua mía, tú sabes. Sí, yo Para venir para acá, que ese motor yo lo cogí prestado para venir para acá, porque yo sé que ustedes me están esperando. Sí, mucho, hace mucho. Y ahí está los cuartos tuyos. Eso es mi cuarto. Sí. ¿Y el otro muchacho que estaba aquí contigo? Estaba ahí conmigo hace rato, saliendo aquí. ¿Él salió? Sí, salió. Pero yo le dije que no salga, que yo estoy en camino, yo eso, que yo, él me llamó, yo le dije, bueno, yo estoy en camino, espérame aquí, no salga. Y ahora salió, ¿qué puedo hacer? ¿Tú puedes dejar el cuarto? No, tú sabes, no, tú sabes que yo no dejo los cuartos de nadie con nadie, tú lo sabes muy bien, tú me conoces a mí. Sí, yo Pero sé. él va a cobrar otro año, yo me tengo que ir, que la gomería está en camino, que va a llegar ahora para resolverme la jipeta. Tú sabes que yo me tengo que ir de una vez. Sí. Está bien, hablamos. Él cobra otro año, que yo no voy a venir para acá para él solo, tú sabes. Cuídate, mamá. Sí, igualmente. Se, Junior fout mwen 45 mil goud mesye. Merd. Pye grèt sa pou misye, gad valè kòb Junior ban mwen, men Junior pa vle kite kòb pa misye a pou li. Byen regrèt wi, men antoulèka men. Byen regrèt sa pou misye, m te di l tann Junior, li pa t janm tann li men. Tann misye, li pa t janm vle tann misye. Ou pap respekte yon gran bòs. Hein, kòman? Depi tann dat la, ou wè m gentan ale la, m byen tchip, m byen pase, dayè mwen kanpe la a toujou. M kanpe, m ap tann ou menm m ap tann wi. Ki m ap tann mwen an? Depi tann dat la, e se m pa t gentan di w m ap vini. Bon, gade, m te ka al kote m vle la, m t ap gentan vini. M sot byen pase, gade w kanpe la sou de baton pye w toujou. Bon, m gentan kouche, m pran plezi m, kot plezi m la? Ou ap respekte m. Enben, kòman? E ou menm m ap tann pou m al lakay mwen, frè? Kote Jenia? W ap tann Jenia, ou pa ka tann mwen. Ou jwenn kòb ba w la deja? Ou jwenn kòb la deja? Kote Jenia? M te di w tann Enjenyè, ou pa t vle tann Enjenyè. Mwen, m jwenn kòb pa m. Men l poko vini jiska mentnan, li ko vini? Ou pa respekte m, monchè. Respekte yon bòs, monchè. Respekte yon bòs? Enben, Enjenyè ban m kòb pa m nan, frè. Nou pa byen pase. Ou pa byen pase? Enjenyè te kite kòb pa w la? M pa di w tann Enjenyè? Ah, konnen. Ah, konnen. M te di w tann Enjenyè, ou pa tann Enjenyè, kounye a la ou vin vire, ou ale, kounye a la ou di ou pral byen pase a, nan kisa? Anben nan kòb pa m nan, kòb. Sa e mezi pa m nan Enjenyè a ban mwen 45 mil goud ki la frè. Enjenyè a pa vle kite kòb pa w la, m te di kite l pou ou, li di non, li p ap ka kite kòb la pou ou paske li pa peye moun pou moun. E sa m te di w la. Ah monchè, monchè, Ito, monchè, ou te ka pran kòb la pou mwen, monchè. Bon, men m gentan sot gen randevou a moun la, men pita m al nan disko, men. E sa m te di w la. E menm, ou pa janm, ou pa wè jan w t ap pase, ou t ap pase m nan tenten? Ou te di m konsa, oh, Enjenyè a pa Jezi Kris, e ou pa ka ret tann li, bagay sa yo. E menm jan ou te di konsa Jezi, e konsa m te di w. E menm jan m di w konsa, Jezi gen pou l vini, ou te di m konsa, oh, se manti dat Jezi gen pou l vini. E menm jan avèk Enjenyè a. Ou wè jan Enjenyè a vini, al peye m. E menm jan kounye a la, konsa la, si Jezi te vini la kounye a, kòman ou t ap fè? Kòman ou t ap fè toujou? Ou pa ta kapab, konsa ou te ka pèdi wayòm syèl la. Lè m di w yon bagay fò w tande m frè m. Paske m te di w tann Enjenyè a vini pou nou te ka, pou w te ka touche kòb la, kounye a la men Enjenyè a ale, sa m ap fè? Kounye a m ap oblije, sa pou m fè? M pa gen pwoblèm non, kòm m te di w, m te di w Enjenyè a vini, men m ap ba w nan kòb pa m nan, men m ap ba ou. Shit, mesye. Jan m gentan konte sou lajan sa la, mesye. Sa w di an? Kenbe sa non, patnè. Wè, wè m ba w nan kòb pa m nan, baz. Wè menm jan sa la, wè menm jan si lè Jezi vini, m pa ka ba w nan gras mwen an non. A vle di mwen m devan m sove, m sove nèt non. Pa gen, pa gen separe gras nan syèl la non frè. Sa vle di mwen m ba w nan kòb pa m nan, menm jan ou wè m ba w nan kòb mwen, wa resi met espwa w, lè m nan syèl la m pral separe gras mwen ansanm avè w, oke frè m. Monchè, sa w di a yon gwo bagay ou di a menn. E menm jan menn, si n te ka pran egzanp, kijan 5 fanm yo? Wi, 5. Ki te rete ki t ap tann Jezi epitou sa k te gen ki te mache ak gaz de rezèv, gen gaz yo te fini, sa k t al achte gaz yo. Donk, ou te wè Jezi te vini, yo t ale. Monchè, sa w di yon gwo reyalite li ye. Si m te gen pasyans, m t ap jwenn kòb pa m nan. E pasyans ou pa gen nan, e pasyans sa avèk tankou nan vakabon, e sa k fè w ale nan flannè w ki fè ou ka pèdi wayòm nan. M pa ta renmen pou w ta pèdi wayòm sa ki pral vini menm jan avèk Jezi Kris la. Men jan w wè w pèdi pa Ejeni a, si w ap sige konsa, konsa w ka pèdi wayòm syèl la tou wi. Men, m ap ba w konsèy, pa kite sa rive w ankò, tande frè m. Monchè frè pa m, pa gen pwoblèm. Mèsi man, mèsi dèske w pataje avè m. Donk kounye a m pral pran pwes prekosyon pou sa pa rive m. Paske vrèman vre, si m te koute w, donk mwen m t ap jwenn kòb la. Alèz, enben nou p ap ka rete non frè, an nou tou ale, mwen m p ap rete non ankò. Men dakò patnè pa m. Enben ann ale non frè, nou pa nan rete non frè. Shit man.